Bon, m pa wè poukisa w bay tèt ou pwoblèm pou sa, kèlkeswa jan sa ye, m prè pou m kanpe avè w. Jan de vi sa m ap mennen an, m pa merite pou yon moun renmen m. Men pa janm bay tèt ou pwoblèm pou jan ke w ye jounen jodi. Bon, e si tou de pye m ta kase? M ap pote w sou do m. Dayè, menm sou non m, menm sou non m wi, ou gentan wè m pa bon. O, kòman sa? M pa wè non an gen anyen non, e mwen menm? Menm ke m konnen ke Bondye ka fache kont mwen pou sa m pral di a, men se reyalite, fò m di l kanmenm. M di w, lavi m pa itil mwen yon mèd. M ap viv, se kòmsi m p ap viv. Sonje ke gen yon Bondye ki konnen w egziste. Sa vle di, lavi w ka chanje a nenpòt kèl moman. Te m pa konn poukisa m egziste. Anfen, vi m pa apresyab menm. Vi m vilnerab, an menm tan l trè mizerab. Men pa bay tèt ou pwoblèm pou jan ke w ye jodi a. Vi a li mande fò w gen pasyans, pèseverans avèk kwayans. Frans, e se premye etap la, e ladann mwen ye la. Bagay yo se etap pa etap yo ye. Etap sa gèlè se li k pi di wi, gèlè fò m pase de kinder a la filo wi. Men kòman? La, fò m ta fè inivèsite. E inivèsite a menm, se tèt chaje. M gèlè fèk kare soufri. Rete! Kouman di Blifin, ou p ap voye jenn bòy sa al fè wout li pou al regle sèvis ou gen pou regle? Alè non man! Manman w pa jenyal menm non. Pa okipe l, e konsa madanm sa ye wi. Talè, tann mwen, e chèz nou jwenn pou n chita? Ban mwen, ban mwen, ban mwen, ban m pran. Al fout figi madanm nan po poul la. M al lakay mwen. Hi, how are you? Bonswa. Silvouplè, ti pye sal pa la? Non, non, li pa ret isi a ankò non. Ah, ok, ok, dakò. Ebyen, si toutfwa ou ta rankontre l sou wout ou oubyen ou ta jwenn yon moun ki rekonèt li, di l Ti Plisinn ap mande pou li. Ebyen, ok, m ap di sa pou ou. Oh, oh, rete. Ti pye sal. Plèti matant. Èske w rekonèt on sètèn de Ti Plisin? Wi, li pa Ayiti non. Li pa Ayiti, ki bò l ye? Li Newark. E moun Newark li ye kounya wi. Ah bon? Depi y al Newark kounya, langaj yo chanje? Non, yo pa pale Ayiti non. E I am fine, you are well yo pale kounya wi, depi w tande yo Newark. Maten an yon moun vin frape pòt la. M tann yon sèl bagay se si ay, si ay, si ay. Men lè m parèt pou m mande kiyès sa, m wè se yon jenn fanm k ap frape pòt la k vin mande m pou ti pye sal. Ki vin mande pou mwen? Ti Plisin? Wi, yon non konsa l ban mwen. Li di l w ap vini lakay li a. Ti Plisin ou di wi? M ap vini matant. Rete! Apa ti nonm nan fou? Men peyi sa moun pa bezwen al viv ladann. Pou m al viv nan yon peyi pou l ap fè m mache tou dous sou moun, pou chak kote m pase m wè moun m ap salye l se ti ay, ti ay, ti ay. Rete. Bon, kouman laba ye menm pitit mwen? Bon, ou konnen man, bagay yo pa tèlman fasil non, men gen vi kanmenm. Lòt bò a mye ke isit gen travay. Depi w ka pale lang nan, ou gen metye nan men w, ou ka degaje w kanmenm. Men di m non pitit mwen, èske se nan machin ou vini oubyen nan bato? Machin pa fè wout lwen sa yo, pa ta ka vin sou machin, men nan avyon. Ba yo konn wè k ap gwonde anlè yo k ap fè wouuuu se yo menm wi e ladan yo m vini wi. Ah ok. Bonswa. Oh gade li apa l pa janm chanje kijan w ye? Wi m pa chanje non. Tann mwen la m pral pran chèz pou ou. Ok men chèz la wi. Gade li, bon ti Pesal kijan w ye menm sa k regle menm aktivite yo kòman yo ye? M la m poze. Ebyen tan sa map vini mal prepare ti manje a pou ou. Ebyen ok man, mèsi bokou. Ok pitit. Ou sonje alepòk ou te konn ap pale avèm epi wap esplike kòman laviw ye? M sonje sa wi. E ke m te toujou ap diw ou pa dwe janm dezespere. Ou dwe toujou believe paske yon jou viw ka chanje. Wi wi se vre. Ebyen m kwè ke se moman ki rive pou viw chanje. E kòman? Di w m pa t ap ko ap antre ann Ayiti kounye a. M te dwe fè plis tan toujou. Men, lè ke m sonje m gon moun ki chèf mwen ke m kite dèyè, bon, m panse a sa epi m di fò m antre ann Ayiti. Kòm m p ap rete fè anpil tan ann Ayiti, donk, pou m fè w konprann, se ou ke m vin chèche. Ou vin chèche m? Mwen menm wi. Wi, mwen vin chèche w. Ou pa deside ale? M pa kwè sa, m pa kwè, e vre. Men, m gentan bwè matant. Pitit mwen, m kontan pou ou. Men sèl konsèy m ap ba ou, pa bliye poukisa w ale lòt bò a. Ale fè vakabon nan peyi moun yo pou yo pa pimpe w vini isit ankò. M konprann tout sa w di yo, matant. Sa vle di m sipoze konnen nèg andeyò m ye, ti nèg fèy. Sonje ke ou sot nan yon fanmi ki pòv. Lè w rive, fò w travay pou w fè ekonomi, pou w okipe fanmi w. M ap sonje. Ok, ou gentan prè? Wi, depi m maten m pare m ap tann ou wi. Enben, ann ale, degaje n ale, e na pou n pa rate vòl la, paske l gentan twò ta wi. Ok. M ale matant. Babay manmi. Ok pitit mwen yo, pòte nou byen wi. Wi. Piga w bliye plak dan m nan non. Li mezire 30 mèt kib.